30 li ye la. Anben fè yon ti tann non cheri, paske gen. A dat sa bebe. Li te konnen m ap vini wi, m gen dwa okipe cheri. M tèlman chita m gentan fatige menm, m pa ka tann moun twòp. Ou pa gen pasyans menm cheri. M pa pèdi tan non cheri. Lavi a bagay pap pap, tout bagay pap pap wi. Ou pa gen pasyans menm cheri. Dat m chita la menm, dat sa menm. Yon ti tan li pral vini. Ou pral yon kote cheri? Ah ebyen, dat sa. Oh, de tanzantan m wè w nan yon telefòn. Eh men mi pastè m ap tann. Pastè a te konnen m ap vini. Ah, nan kabann li ye toujou. Fè yon ti tann, fè yon ti tann cheri. Ah bon, bon randevou m pa konprann. M pa ka tann moun twòp non. Pastè a te gentan konnen m ap vini la. Sa m ap fè li pa pale. Ou pa gen pasyans non. Byeneme, lapè avè nou wi. Bonjou pastè Fon. Sekretè a di nou la lontan, n ap eskize mwen paske nou konnen bagay yo anpil, gen anpil, gen de moun t ap resevwa devan, men pa tout moun resevwa menm kote. Gen moun resevwa nan biwo, men gen lòt moun ou pa ka fè antre kote w ap regle bagay yo, paske ou se yon sè m gen anpil respè pou ou, malgre w ap bay ti ratman legliz la. Sa e mesye a ke ou te voye? Wi, mesye a, wi pastè. Ok. E m wè l wi, li pa mal non men pa di m, ou konnen m poko marye non epi bagay yo poko fèt, pa di m nou gentan lage kò nou nan sa m konnen m konnen an. Nou poko fè ti bagay. Se pa pou sa m vin la non. Non, m poze nou kesyon, fò n reponn mwen, m konnen Letènèl gen bagay ki pa bon devan zye Bondye. Pa egzanp, nou poko marye, nou poko ka antre nan fè sa w konnen konnen an paske nou konnen daprè labib, Se apre maryaj, si w gen yon moun, ou kapab konnen l pi byen. Ou konn sa tou, frè? M pa di nou fè ti dezòd non. Kouman ou pa ka lage kò w vit konsa? Men, Bondye konnen lachè è fèb, pastè. Lachè è fèb. E poutèt sa m vin a mesye a wi, m pa vle kontinye nan peche ankò, pastè. Non, nou kòrèk, nou kòrèk, pastè. Ou pa vin la pou sa, men sa ladann tou. Paske ou pa ka. Ou te fèk kite yon moun e dèyè ou t ap viv nan peche, men si w vle vin ramne w nan Letènèl, ou konnen fò w tann ou marye. Mwen tout lòt jou, sè Ismaël vin a yon nèg la, yon moun ki te sòti lwen, sòti New York, men sa k te fè m plezi a, sè Ismaël vin la, li konnen chak lè yon moun vin vizite m, yo konn pote yon ti 500 dola ayisyen ban mwen la pou w ka wè m. Sè Ismaël an rale bous li lè m gade m wè se vèt k ap konte. Sa k genyen? Sè Ismaël gon dyaspora, li vin prezante m la pou l te marye legliz la. Se yon modèl, se yon modèl. Dam sa se yon modèl anndan legliz la. Mwen m ap mande èske legliz la gen modèl pou wè sè Ismaël? Ou konprann? Sa vle di gen de moun lè yo vin legliz, yo konn sa legliz la bezwen. Sè Ismaël pou kont pa l bay 300 dola pou yon vizit wi. Sa a wè Bondye ap beni moun sa. Sa se yon moun ki merite beni. Sa vle di gen bon moun nan peyi a. Yon moun konsa, kay li, li pa sipoze gen pwoblèm. Sa vle di gen de priyè w ap fè pou yon moun, ou pran san w, ou priye pou Bondye tande w. Men gen lòt moun ou oblije priye vag pou li. Paske gen moun ki vin la l konnen li bezwen priyè a, li p ap bay anyen pou legliz la. Men bagay yo chanje kounya pastè Fon. M ta swete sa. Ou ba l pa dimansyon. Non men, si w renmen Bondye, fò w fè jès a Bondye. Fò w fè jès a Bondye. Èske w konprann sa m di w la? M pa di w mesye a pa bon moun, men m poko fin twò konn di l bon moun nèt. Kijan w vle ke laj Bondye si envite sa ka pran mache pati a. Poukisa w pa bitasyon lakay ou tou? W ap plen de chans. Se pa mwen non papa. E kiyès sa w fè pou yo menm? M pa fè anyen pou yo papa. M wè nou koup la bèl fanm nou byen lakay. Bon e chans. Ekri koze w la. Fò ekri madanm oh. Men ni wi papa. Bon mete idrijan atè, m pa ta bezwen idrijan non, 257 goud. Men ni wi papa. Mete li atè a. Sa e chans pou zanmi w yo. E pou ou menm, e zanmi w gen chans. Ou wè zanmi w ki gen pi chans lan? Ap bezwen yi foto yi. Pou m ba w tout yi chans li yo. Wi papa. Pase aprè yo pa yi chans lan, e ou vin la. Ou pa ka bay ni chans ou. Wi, papa. Ok, manman. Ou wè e papye sa? W ap mete devan kay zanmi w ki genyen pi chans lan. Bat pou yo ba i wè w, wi. Wi, papa. E wi, jwenn w ap bay i lo a ladan. M ap pataje l, papa. M sou tande frape deyò a pa ka reponn non. Wi, papa. Ebyen, pa bezwen di wi aye non. Ebyen, ok. Gen moun, depi lè yo antre legliz la, e 1000 goud yo bay. Se 1000 goud yo bay. E legliz la bezwen konstwi. Legliz la gen bagay. Pastè, kòman w te fè wè 1000 goud m bay? Bagay la te nan anvlòp. M pa pale avè w, men m wè tout moun k ap bay 1000 goud yo. Baby, baby. Ou konprann? Ou genlè pa bay ofrann. E gen moun nan legliz la ki jwenn laviktwa, yo pa tounen. Men m konnen malè te rive yo. M konn malè te rive yo. De mwen w ap pale la pastè, pa bezwen vin di sa. Ou pa ka jwe a Letènèl, ou ka jwe a tout moun, ou pap jwe a Letènèl. Lè w moute sou miray la, ou pran sèt tou de Jeriko. Mwen m ap gade w, ou jwenn delivrans, lòt moun yo jwenn delivrans, nou pa met pye. Nou pa met pye e nou gade legliz la konsa, nou konnen legliz la gen dèlko k ap achte, gen yon nouvo teren nou gen dèyè a, fò legliz la konstwi. Letènèl pa ka fè mirak pou nou, nou wè kote ki kay n ap bay Letènèl pou l rete. M gen tò, m gen tò, poutèt sa, jodi a m te deside. Sèt tou de Jeriko a pa ka fèt sou mòn nan tout tan. Gon kote fò gon lè lè w vini, fò nou bay pou konstriksyon kapab fèt, pou nou ka gon kote pou n chita. Sa vle di baby ou pa bay ofrann nan legliz la? M bay wi. Lè mesye a vini kote n ap marye a, m ta renmen nan legliz 50 000 plas la nou marye. Men bon, konnen pa ou bay pwoblèm sa yo cheri. Paske Letènèl, se Bondye adoken li ye. Lè n ap lonje ti adoken bay Letènèl, ou wè m pa di nou anyen. Kòb sa a, m pran l m bay pòv, m p ap janm kite kòb sa a pou Letènèl. Cheri, men sa w ap fè. Ou konnen menm, m pa renmen anyen bay pwoblèm. Fò pastè a nan po l, paske pastè a ap ba w sèvis li. Misye sanble yon bon moun, wi. Ou sanble yon bon moun. Ou sanble pa menm jan a lòt tip la, non. Se lòt jou a menm nan, m sezi lè m wè li rale, li ale li fè kòb yo an US. Li ale kòb yo US l ap bay legliz. Pase kanmenm e kenbe sa pase, kenbe sa. M ap tounen ankò. Oh, kenbe sa pou m travay. E bon lè ou fèt nan levanjil ou menm. Oh, depi laba, m konn toujou vizite yo. Ou konprann bagay yo. M toujou fè jès sa. Sa vle di, gen de jès ou fè bay Letènèl, ou moutre w gen respè pou Bondye. Se respè sa a, lè w bay Bondye li remèt ou li a. Moun yo pa konn sa non. Moun yo pa konn sa, moun yo panse vin legliz pou yo vin fè bri. Mwen menm legliz pa m nan m pa voye moun al fè bri devan pòt moun. Pran pòt vwa fè bri deranje moun. Se vin legliz la, vin priye, epi sa pou bay Letènèl la w bay li, Letènèl ap ba w pa l nan retou. Ou pral wè jan benediksyon pral vin lakay ou. M se nan mantal ankò pas. Benediksyon pral vin lakay ou, beni nèt pou lavi. Men, fò w pridan. Ou pa ka kouri fè bagay yo konsa non. Ou pa ka kouri fè bagay konsa avèk lòd, paske misye fò l kòmanse chanje. Wi, se vre, w ap pot sa vini. Lè w bay, legliz pa m nan poko rive nan legliz kote w te ye a, si m pa konnen ki bò ou te, nan ki state ou t ap viv menm. Paske m te lòt bò a tou, avan m te vin fè legliz isi. Yo di m se Etazini w te ye. Yeah, m pase Etazini, m pase New Jersey, m te Ottawa tou. Ou te Ottawa? Ottawa. Sa vle di ou al Kanada deja? Non, m poko al Kanada. Ou poko al Kanada, men w te Ottawa? Ottawa m te ye. Ok. Sa vle di, ok, pa gen pwoblèm, de toutotan ou gen mwayen kote w ye a ou ka travay, n ap pran l. Anben, nou pa rete non, pas. M pa ba w manti, fò w toujou vin legliz la. Anben, n ap vini, e pa mwen menm sèlman non, cheri. Frè a mwen, ou konprann legliz, frè. Wi. M abitye. Se yon plezi, wi, pas. Se te yon plezi. Ok, pas. Bondye beni nou, ale an pè. E m swete ke lè n ap tounen la ankò, se maryaj la k pou fèt. M te byen bezwen wi. Kot m arete m vini la wi. Oh, sa k ap fèt? Anfòm, e ou menm? Madanm m anndan wi. Madanm ou anndan? Dakò. Talè! Ou vin la w ap bay tout moun espwa, w ap ofri tout moun djòb. Mwen menm menm m pa merite? Ah, w ap pale de kontenè k ap vini yo, bagay sa, bagay m vin fè yo? Wi. Y ap vini, men nou gen ti pwoblèm. Yon ti pwoblèm tou piti. Kisa l ye? Dwàn nan dwàn Ayiti a, m pa konprann jan nèg yo fonksyone. Nèg yo mande m 25 000 dola ameriken pou yo ka ban m machandiz yo. Se sa k pwoblèm nan la ki fè m bloke la. Sa di la, si w te ka byen ede m, mwen sa t ap byen bon. Ede w? Bon, se espwa yo m genyen, m pa gen kòb. Sa vle di ou gen espwa machandiz yo la, se menm tout moun ki ansanm avè m la, yo envesti, yo kapab jwenn nan machandiz yo. Bon, se sou yo espwa m ye. Tout ap jwenn travay, men ou pa gen kòb. Kòman sa? Bon, ou pa gen kòb epi w ap tann machandiz. Menm si m pa gen kòb, nou pa ta ka fè l yon lòt fason? Kòman, ki fason? Hein? Ki fason? N ap jere l yon lòt fason. Non, gen plizyè fason ou k jere. Èske w ap fè fason ou jwenn kòb la oubyen m pa konnen. Ki fason? Bon, m pa gen pou tèt mwen, m ap fè fason pou m jwenn. Bon, tout espwa m se sou li. Sa w panse si mwen? Ou konprann e gason w ye. M konprann. L ap bon, wè kòb, ay. Kòman l p ap bon an? Bay lajan epi mwen, m pa sa pa enterese m, pa enterese m. Bon, sa plis ke lajan. Se pa pou mwen. Plis ke lajan. E mwen pou m ta fè l avè w, ou ta peye m. Kòman pou m peye w la? Mwen lè moun fè bagay sa avè m, e yo k peye m wi. Oh oh. Oh, m pa gen anyen, m ap likide. Dyaspora m ye cheri. On lòt moun mwen ye, e pa menm bagay ou konnen yo non. Anben, deja ou pa renmen met espò non madanm. Lè bagay yo vin la, ou deja pa nan anyen. Rete avèk kontenè mwen, m ap rete afè m. Pa met espò. An gen kòb pou nou mache sou nou. Bebe. Bebe. M pa santi m byen menm non. Sa w gen, bebe? Tèt fè m mal, m pa prèske dòmi non. Epi mwen kò cho tou, bebe. Yeah. Ou vin pa byen nan move moman, hein? Yeah. Paske bagay yo m pral dèyè la. E vre? Kòb la te fin rive, man, m te peye tout bagay. Pa manti non cheri, fò m ta akonpaye w. Ou p ap ka ale, domaj. M pa byen menm. Kanmenm, m ap jere tout bagay. Wi, kòm m pa bon nan move moman, m gon kouzen m tou k ap antre tou. E mwen ki ta pral chèche l avèk tonton m. Ki bò l ap soti? Manhattan. Oh, Manhattan? Yeah. Anpil moun k ap viv Manhattan, yo fè yon pakèt efò, yo travay di anpil. Men misye gen ti bagay nan men pou li viv. Li te gen, ou konnen. Lè paran ap pale, yo pa vle tande, li vin antre, l ap fè dezòd, epi li te vin gen pwoblèm avèk lapolis. Lapolis? Wi, yo depòte l. Oh oh! Sa nou la, cheri? Depòte, cheri? Ah, ba, se pa menm vin nan, cheri. Anben, cheri, li pa gen lòt kote pou l ale, epi. Baby, depi yon nèg ann afè lapolis nan Amerika, se gwo pwoblèm. Bagay sa pa piti menm. Bagay nèg sa yo junkie yo ye a, pa bezwen misye isi a cheri. Bon, pou pale fanmi ki gen, sa yo ye pou resevwa l. Anben cheri, m pa ka di manman m non, paske ou konnen e manman m ki peye kay la. So, si m te gentan al nan kay pa nou, m te gen dwa pa aksepte. Eh, anyway, kanmenm, si misye vini, m pa gen pwoblèm. N a resevwa l. Yeah. Men, m te konnen menm li pa t move timoun non. Fò n vijilan misye. Anben l pa vin pou l rete non. Oh, tèt la fè m mal. Kanmenm fò m al dèyè bagay yo. Chache konn sa pou m fè. Anben cheri. Se nèg panse kou nèg wi. M ap byen pran swen mwen. Bagay depòte sa menm. Ka m gate feeling moun nan menm. Chè, nèg sa yo smart. Toulèka, fò m chache yon solisyon. Bagay la bèl nan men m la. A pa vin pèdi sous mwen la. Antouka, tout bagay gen solisyon. Oh, bonswa. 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 Kòman w ye? How are you? Anfòm? Mezanmi, nèg fin gwo nèg wi la. Ah, ou konnen n ap met ti presans sou ou, ou konnen. Marite anlè a? Anlè a, wi. Ba yo, ba yo, ba yo vini. Sa di m la? E dèyè m pral dèyè yo la, wi. Enteresan. Chache m al. M pa ladan lè w di l ba yo vini an. Chache m al chache yo la, wi. Ah, men nou tounen. Ah, bon, m te pale avè w deja, w ap fè stil. Kòman m ap fè stil la? Kòmsi m p ap souse yon mant? Non, se pou mwen ba yo pou piyay, ou menm. Kòman sa? Se tout moun k ap jwenn machandiz, yo fè rezèvasyon. Rezèvasyon pou kisa? Rezèvasyon pou menm la pou m pa jwenn. Antouka, kite pa m nan mwen menm, m te rezève. Bon bagay. Ou pa ka pa jere. Ou p ap kite egare. Ou pa t kwè? Epi, ay. Sa gen la? Sa gen ou pa bon an? Oh, gad jan kò l cho. Sa w gen la madanm? M pa bon, lopital. Ou pa al lopital? Bon, wi, m di l. M rele tonton m pou sa, l pa pran m pou sa. Men Marite, ou pa ka rete konsa w ap gade non. Wi, premye malad la depi w malad se lopital pou ale, ou pa gen 3 jou a fyèv sa? M prale wi, m prale. W ap tann tonton oubyen nou te ka tou mennen w la? Non m ap tann. Ou pa janm rele nou. Oh, men Marite, piga se bagay mistik non k ap frape w. Non. Mistik, Bon, kisa m ki pa fè pèsonn cheri. Epi Mari Terèz, kon Mari Terèz. Men ou pa ka rete konsa pou di w pa annafè a pèsonn. Ou pa ka rete konsa pou di w pa ka frape. M pral lopital, m pral lopital. Men bagay yo m twò kwè, men sa yo di a genyen, yo egziste.